Kijan nou ye ti nounous widoo yo? M espere ke nou anfòm. Jodi a la mwen pote yon resèt pou nou mes amours ki se tarte de coco. Donk ki trè fasil a reyalize, nou pap bezwen anpil bagay, se engredyan ke nou genyen lakay nou e menm lòske nou pa ta genyen lakay nou, se pa engredyan ki chè, donk li fasil pou nou prepare tart sa. Donk ou menm ki fèk branche sou chanèl sa ki se Widoo, donk map mandew pou kapab pataje videyo yo, si ou nouvèl ou nouvo sou chanèl sa, map diw byenveni. E si tout fwa ke ou te la ansanm avèm depi lontan sa, map diw mèsi paske ou rete fidèl, ou toujou la pou kapab banm love la, pou kapab toujou gade videyo e patajel. Pandan tan sa, map pwofite salye fan mwen yo ki Ayiti, map pwofite salye Francis Dubuisson, Rachel Noël, map salye ankò Francisca Dod ki ap koutem Brezil, ki toujou pataje resèt yo e toujou fè yo tou. Donk poul voye montrem, map salye Taïna Taïna, map salye Michanda Pierre, donk ki toujou la, map salye Bertide Pierre Paul Donatien, donk felisitasyon ma chérie, donk mèsi anpil paske ou toujou la pou sipòte Widoo, map salye Rosemary Gracia, Denis Woodjina. Donk mwen salye w ma chérie Samantha Placide kòman nou ye donk mwen salye tout fan mwen yo ki Argentine sa ki Mexique Guadeloupe Guyane française Guyane anglaise mwen salye tout fan mwen yo ki toujou ap follow m ki toujou ap pataje videyo yo donk mwen di nou mèsi anpil m pa regrèt ke m te genyen nou kòm fan mwen Yolette Lacroix ma chérie donk mwen salye w trè fò nou prale rantre mes amours nan resèt nou yo. Donk Sylvain Joran kòman w ye? Nou pral rantre nan resèt nou an, donk pandan ke nou pral prepare engredyan yo. La m ap bezwen 200 gram biskwi, jan nou wè la tout moun konnen sa se bonbon, bonbon dous ke l ye. Donk n ap bezwen 200 gram, ok. Donk sou sachè yo, yo tou ekri l, ou kapab itilize yon miksè pou kapab mikse yo. Si w pa genyen l, ou kapab itilize yon plastik, ou mete bonbon anndan l epi w kraze l byen fen. Kounye a kisa m fè mwen vide l nan yon resipyan epi m ap bezwen 50 gram bè ki fondi, 50 gram bè fondi, donk mwen pran l, mwen byen melanje l. Donk ou menm ou kapab mete plis bè, pa m lan te manke bè ok, ou kapab itilize 80 gram, li tou sou plastik lan, donk pou kapab itilize l. La mwen gen papye de kwison, mwen mete nan plafon. Donk si w pa gen papye de kwison, san pwoblèm ou ka jis bere l, ou pase bè ladan l san pwoblèm. Ok mes amours? Donk kounye an mes chéris doudou, kisa m fè mwen vide l nan moul mwen epi kounye an m ap byen plati l. Donk nou wè la pa m nan grennen, men jan m di nou lè n ap fè pa nou an mete plis bè fondi pou l kapab plis kole pou l vin tankou yon pat. Ok. Donk kounye kisa m fè mwen itilize yon kiyè, donk mwen byen kole l. Kounye mwen mete l nan, mwen fin byen pase l, mwen mete l nan refrijeratè pou 30 minit, 20 a 30 minit. La mwen itilize 2 grenn ze, mwen mete yon tas sik epi mwen mete 1 ka tas de amidon, amidon sa ki mayizena pou isi an ke l ye. Epi m ap byen melanje l, lè m fin byen melanje l, kounye a m ap ajoute yon pense de sèl. Donk m ap kontinye brase l, byen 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 brase l. Ok mes amours, donk m ap kontinye brase l pou l kapab, pou tout kapab melanje, pou evite l pa fè boul. La mwen ajoute 400 mililit lèt de koko. Donk li tou ekri sou boutèy yo lè nou ap achte l pou n kapab pran mezi yo, ok. Donk la se 400 mililit ke m genyen oubyen gen yon seri de vè ki gradye ou kapab itilize l. La mwen ajoute aprè m met 400 mililit lè de koko a mwen ajoute 400 mililit ankò krèm lèt. Isi a l rele creme de leite, Ayiti se krèm frèch sa ki rele krèm frèch lan. Donk mwen melanje yo ansanm la mwen ajoute yon ti esans, ou ka mete esans vani oubyen ou ka mete nenpòt kalite esans ke ou vle an, li depann de savè ke ou renmen ok. Mes amours kounye kisa m fè lèm tap fèl lan mwen te metel atè mwen pat metel sou dife kounye mwen metel sou dife mwen byen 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 brasel poum kapab vin ban mwen yon teksti ki epè ok donk kounye kisa m fè mwen desann li widoo pap pa goute mwen desann li kounye mwen videl nan biskwi m lan ke m te mete nan refrijeratè lan ok. Donk kounye an mwen vide l sou li, m ap byen plati l pou l kapab pran fòm yo. Dakò? Donk, jan ke m di nou an, si toutfwa bè m nan te sifi, nou t ap wè lè m ap pase l la, l pa t ap leve. Donk, lè nou ap mete l nou menm, nou kapab mete olye de 50 gram bè, nou ka mete 80 gram oubyen 90 gram pou l kapab byen mouye. Ok, mwen remete l nan refrijeratè ankò. Epi kounye a, mwen pran 2 blan ze, epi mwen ap byen, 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 byen mikse l la pou l kapab vin ban mwen yon teksti tankou, kòman m te ka di sa, ki vrèman epè. Donk, malerezman, se nan nwit mwen t ap fè l. Donk, te gen, li t ap fè twòp bwi. Mwen te pa t vle deranje vwazinaj, mwen oblije pa fè l. Men ou menm lè w ap fè l, ou kapab fè li plis. E ou gen dwa pa fè l tou, ou jis fè yon chokola, ou mete sou li, epi kounye a mwen rache kokoye a, mwen ajoute sou tèt li, dakò? Men sa m met sou tèt li a, li pa yon obligasyon, ou gen dwa kite l konsa, oubyen ou jis fè yon lòt bagay ou mete, sa w mete, ou gen dwa fè l ansanm avèk chokola, ou gen dwa pran chokola, ou fè l, epi ou mete yon ti amidon, ou mete l nan dife pou l ka vin di, epi ou mete l sou tèt li. Kounye a, kisa m pral fè timoun ou yo? Mwen pral mete l nan fou anviwon 20 a 25 minit, ok? Mwen mete l nan fou anviwon 20 a 25 minit, epi m pral montre nou kòman ke li ap ye. Vwala mes amours, men rezilta, men rezilta. Donk mwen retire lòt pati ki te bare l lan, mwen retire l, sèk lan, epi kounye an mwen pral montre nou kòman rezilta ye. Jan ke m di nou an mes amours, donk le fè ke li pa t byen blende pou l ban m teksti ke m bezwen, se sa k fè nou wè l parèt konsa sou tèt li. Si l te byen blende, si l te ban mwen rezilta m te bezwen an, donk li pa t ap parèt konsa. Ou menm, ou kapab fè l ou plis blende l pou l kapab vin tankou yon nèj. Se tankou nèj mwen te bezwen l pou l di. Men malerezman, pou evite twòp bwi, mwen pa fè l, men ou menm ou ka fè l konsa, oubyen ou pa fè l menm, oubyen ou gen dwa fè l a chokola. Ok, ou mete l. Men ni mes amours, sa se rezilta, donk ki vrèman, vrèman enteresan, li vrèman, vrèman gou. Donk, wow, se koupe dwèt ti nounous wi, ok? Donk, nou kapab toujou al eseye fè l. Donk, mwen toujou renmen lè ke m fè l, epi fan mwen yo, yo al eseye fè l ti nounous wi. Donk, pa bliye, ou menm ki toujou ap swiv mwen sou YouTube, donk pa bliye ke Widoo gen yon chanèl Facebook tou, ou kapab al swiv li sou li, al pataje l ansanm avèk zanmi, avèk fanmi. E a chak fwa ou klike sou videyo a pou kapab gade l, epi pa bliye kite yon like, epi kòmante pou nou kapab di men nan ki vil ke nou ap gade videyo an, epi pataje l ansanm avèk fanmi nou, avèk zanmi nou, pou nou kapab fè eksperyans sa. Donk se toujou yon plezi pou mwen lè m ap li kòmantè nou yo, se toujou yon plezi pou mwen lè m wè videyo gen anpil like. Ebyen si w vle sipòte travay Widoo a, si w vle, si ke jan w di ou renmen sa Widoo ap fè a, ou renmen Widoo, ke ou ta vle l avanse, ebyen se mwayen sa yo ou kapab itilize pou ede Widoo avanse nan travay ke li ap fè a, pandan ke w ap pataje videyo yo, ou abòne ansanm avèk chanèl la e ou mande lòt zanmi pou yo kapab abòne. A la pwochèn pou yon lòt videyo mes amours, pa bliye ke mwen renmen nou.